What's up YouTube? Nou tounen ankò pou yon lòt videyo e nou pote yon lòt refleksyon enpopilè pou ou menm jodi a. E videyo sa se swit yon videyo ke nou te fè deja. Yon videyo kote ke m t ap bay opinyon m sou relijyon, rezon ki fè mwen menm mwen pa renmen relijyon. Donk jodi a nou pran sa nan yon lòt level, ok. Jodi a m gen yon bib. Donk, alò, se jis pou m kapab montre, sa vle di mwen menm lè m ap li Bib la, yon seri de bagay ke m dekouvri e ke bagay sa yo, bon, m swete pataje ansanm avèk nou, ok. Donk, jodi a, nou pral fè yon ti lèkti, apre sa nou pral fè yon ti refleksyon enpopilè ansanm, ok. E anvan menm ke nou kòmanse videyo a, n ap mande w pou w kapab pa bliye abòne avèk chanèl la, epi toujou like videyo a, epi kite kòmantè. Nenpòt sa ke ou anvi di, ou ka toujou kite yon mesaj pou nou nan yon kòmantè. Ok. Donk, jodi a nou pral li nan Jenèz. Nou pral kòmanse. Jenèz ki se premye liv ki nan Bib la. E nou pral li premye, Jenèz premye. Donk, se premye chapit la nou pral li kèk vèsè ladan l. Se jis pou m kapab montre nou, sa vle di, kantite jan Bib ke nou genyen an, se yon tèt chaje. Konprann? Donk, san ke nou pa pale twòp, donk an nou fè yon ti lèkti, ok? Ok, donk nou pral li Jenèz premye. E nan vèsè premye a, li di, Au commencement, Dieu créa les cieux et la terre. La terre était informe et vide, il y avait des ténèbres à la surface de l'abîme, et l'Esprit de Dieu se mouvait au-dessous des eaux. Donk, nou ka fè yon ti esplike sa ke nou li la, ok? Nou just li Jenèz premye, vèsè 1, vèsè 2. Donk, li di nan kòmansman, Bondye kreye syèl la, li kreye latè. Epi latè te enfòm e vid, e ke te gen tenèb sou tout sifas, kòm nou ta di, sou tout sifas latè. Epi Lespri Bondye t ap flannen sou dlo. Donk, nan vèsè 3, li di, Dieu dit que la lumière soit, et la lumière fut. Depi la kòmanse gen pwoblèm. Paske yo di, Dieu dit que la lumière soit, et la lumière fut. Donk, gen yon seri de bagay pou konprann, se ke imedyatman ke w di ke gen limyè, pou nou menm k ap viv sou tè a, sou planèt tè la, donk limyè pou nou se limyè solèy la. Imedyatman ke w di gen limyè, donk ou wè solèy la. Imedyatman ke solèy la pa la, donk w ap nan konplèt fènwa. Se sa k fè leswa, e lè w gade ou konn wè jan l fè nwa leswa, se paske solèy la pa la. Donk imedyatman ke solèy la la, w ap wè se p ap gen tenèb ankò. Donk l ap jou. Ok. Donk nan vèsè 3 la, yo di, Dieu dit que la lumière soit et la lumière fut. Donk Bondye gentan di ke limyè parèt e ke limyè parèt. Ok. Epi yo di, Dieu vit que la lumière était bonne et Dieu sépara la lumière d'avec les ténèbres. Dieu appela la lumière jour. Tande byen, Dieu appela la lumière jour. La, pa gen kesyon, pa gen fè jimnastik la. Donk se yon bagay literal. Bondye rele limyè a jou, epi li di, il appela les ténèbres nuit. Sa vle di fènwa a, Bondye rele li nwit. Ainsi, il y eut un soir et il y eut un matin, ce fut le premier jour. Donk premye jou a pase. Donk jan nou konnen sa, vle di si w gen yon maten, ou gen yon aswè, donk li fè yon jou. Donk premye jou a gentan pase. Ok? Donk, mete nan tèt ou, jan ke m te di w la, se ke li gentan gen limyè la, gentan gen yon jou ki pase. E gen limyè. Ok? Gen limyè. Men nòmalman, sonje m di nou sa, ou pa ka gen limyè sou latè san w pa gen solèy. E limyè la, se pa nenpòt limyè yo di la. Yo di limyè la rele jou. Donk se jou ke nou gen la. Like, ok. Apre sa, nou nan vèsè 6. Li di, Dieu dit qu'il y ait une étendue entre les eaux et qu'elle sépare les eaux d'avec les eaux. Et Dieu fit l'étendue, et il sépare les eaux qui sont au-dessous de l'étendue avec les eaux qui sont au-dessus de l'étendue. Et cela fut ainsi. Donk, te gen yon gran espas, te gen yon gran vid nan mitan dlo yo. Epi li di Bondye fè etandi, et Dieu fit l'étendue, Bondye fè vid ki te gen an, li separe dlo ki te anba avèk dlo ki anlè. Se kòmsi m di w vin gen dlo, gen dlo anlè, gen dlo anba. Ok? Donk, depi la ankò, gen yon lòt ti pwoblèm. Ti pwoblèm ki gen la, se ke, bon, anfèt, li pa vrèman pwoblèm non, men lè w li pasaj sa, ou ka gentan wè espri moun ki t ap ekri Bib la. Ou ka gentan wè, sa vle di, kòman yo menm yo te konsevwa yon seri de bagay. Paske lontan, lè moun yo wè lapli, donk, se kòmsi moun nan te panse ke gen yon kantite dlo ki anlè a, epi detanzantan yo tonbe. Epi gen lanmè yo ki se li menm ki dlo ki odesou, epi lè gen lapli, donk se dlo ki odesi. Nòmalman, se sa l ye. Donk nou gen dlo ki odesi vrèman, men se pa vrèman tankou m ta di w se yon dlo ki la vrèman. Donk se menm dlo sa ke nou te gen anba a, ki vapè, ki transfòme an vapè epi ki monte. Donk se pa tankou se yon dlo ki yo just separe, sa vle di dlo sa toujou anlè, epi gen yon dlo ki toujou anba. Donk, ya, nou konprann. Men, nou konprann. Bon, nou ka kontinye nan vèsè. Dieu appela l'étendue ciel. Ok, nou ka kontinye nan vèsè 7 la. Li di, Dieu appela l'étendue ciel. Ok, étendue a, Bondye rele l syèl. Epi, li di, il y eut un soir et il y eut un matin, ce fut le second jour. Donk, yon maten gentan pase. Yon maten, nou konn sa ki yon maten. Yon swa gentan pase, sa vle di yon dezyèm jou pase. Ce fut le deuxième jour. Ce fut le second jour, donc, le deuxième jour. Dieu dit que les eaux qui sont au-dessous du ciel se rassemblent en un seul lieu et que le sec paraisse. Donk, tout sa yo k ap pale la, donk, latè poko te menm, sa vle di potko te gen tè sèch, tè sèch potko parèt. Donk, se kounye a Bondye di, e ke tout dlo kapab rasanble yon sèl kote, epi ke sèk, tè sèch parèt. Epi yo di, et cela fut ainsi. Dieu appela le sec terre et il appela l'amas des eaux mer. Dieu vit que cela était bon. Chak sa Bondye fè, Bondye wè ke li bon. Ok? Se kòmsi m ta di w se apre Bondye fin fè sa epi li wè ke sa li fè a bon. Donk, li pa t gentan konnen ke sa l ap fè li t ap bon. Alò, youn nan bagay pou konprann, mwen lè m ap li Bib la, sitou nan Jenèz, se kòmsi m wè ke ansyen moun yo, yo pa t tankou Gon seri bagay, gon seri atribi ke nou ba Bondye, moun sa yo pa t panse bagay konsa. Tankou nou te panse ke nou menm kounye a la, nou lèzòm di, teyoloji yo toujou di ke Bondye konnen tout bagay, bagay sa yo. Men moun sa yo pa t, se kòmsi m reyalize ke moun sa yo pa t wè bagay la konsa. Yo pa t wè Bondye kòm yon Bondye ki konnen tout bagay, ki konnen le futur, bagay sa yo. Se kòmsi m ta di w se yon Bondye ki menm jan avèk nou. Donk li pa konnen kisa k pral pase, se lè l fin fè yon bagay apre sa l ka reyalize, oh, se konsa tèl bagay ye. Donk chak sa l fin fè, se lè l fin fè, li wè ke yo bon, epi l ap kontinye. Ok? Donk, nan vèsè 11, li di, Puis Dieu dit que la terre produise de la verdure, de l'herbe portant de la semence, des arbres fruitiers donnant du fruit selon leur espèce, et ayant en eux leur semence sur la terre. Et cela fut ainsi. Donk, Bondye mande pou pyebwa yo kapab bay fwi, bay sa yo. Epi pou zèb parèt, bagay sa yo. Donk, tout bagay sa yo fèt konsa. Ainsi, il y eut un soir et il y eut un matin, ce fut le troisième jour. Donk la, nou gentan rive nan twazyèm jou. Pa bliye, nou gen limyè depi le premye jou. Men la, nou rive la nan twazyèm jou. Epi, Nan vèsè 14, li di, non, li di, Dieu dit qu'il y ait des lumières dans l'étendue du ciel. Wè la, l ap pale de yon lòt limyè. Donk, Bondye di ke i gen des luminaires. Liminè la, donk, se bagay ki pou klere, ok? De bagay ki pou klere. Li di, Dieu dit qu'il y ait des luminaires dans l'étendue du ciel pour séparer le jour d'avec la nuit. Donk, liminè sa yo, se pou kapab fè moun yo konnen ki lè i jou avèk ki lè i lannuit, pou kapab separe jou avèk lannuit. Epi l di, que ce soit des signes pour marquer les époques. Paske w konnen lontan moun yo se, sa vle di, jis kounye a nou ka toujou wè moun yo vrèman yo t on ti jan depann de solèy, depann de lalin, yon seri de bagay pou kapab make sezon yo, ok. Li di, Et qu'ils servent de luminaires dans l'étendue du ciel pour éclairer la terre. Et cela fut ainsi. Donk, li kontinye, li di, Dieu fit les deux grands luminaires, le plus grand luminaire pour présider au jour et le plus petit luminaire pour présider à la nuit. Il fit aussi les étoiles. Bondye fè tou les étoiles. Dieu les plaça dans l'étendue du ciel pour éclairer la terre, pour présider au jour et à la nuit, et pour séparer la lumière d'avec les ténèbres. Dieu vit que cela était bon. Bondye wè ke sa li fè a, li bon. Ainsi, il y eut un soir et il y eut un matin, ce fut le quatrième jour. La, m panse n ap kanpe la. Donk, nou kanpe nan vèsè 19. Donk, nou li Jenèz premye, vèsè 1 a vèsè 19. Ok. Donk, men kisa pou konprann. Nan katriyèm jou la, se lè sa Bondye kreye lalin nan, epi li kreye solèy la. Epi, Pwoblèm ki gen, se ke yo di Bondye kreye de liminè. Liminè la, se bagay ki pou klere. Ok, se bagay ki pwodui limyè. Liminè la, se pou pwodui limyè. Donk, nou dakò solèy la, se yon liminè, donk solèy la pwodui limyè. Men nou gen lalin nan, lalin nan pa yon liminè, paske lalin nan pa pwodui limyè. Lalin nan sèlman reflete, reflete limyè solèy la. Donk se jis pou montre w ke sa vle di, moun nan lontan nan tan sa, moun yo te toujou panse sa vle di lalin nan. Donk lalin nan pwodui limyè, donk lefèt ke lalin nan klere, donk se lalin nan ki klere, men poutan se pa t vre. Donk kisa w ka, kisa ki gen de enspire nan ti pasaj sa ke nou li la? Donk depi lontan moun yo te toujou ap poze kesyon, kòman, kote nou soti, kòman syèl la fè kreye, kòman nou fè gen sesi, kòman nou fè gen sela. Donk se te jis yon eseye, yo te jis yon esè pou te kapab reponn a yon seri de kesyon. Men ou kapab wè, sa pa gen anyen de enspire ladan, paske si se Bondye ki te vrèman enspire, bagay sa yo ki se yon seri de bagay ki pa menm fè sans, bagay sa yo vrèman pa fè sans, donk ou vrèman wè ke se yon moun ki te ap, se pa, sa pa gen kenn anyen de enspirasyon ladan. Se just moun nan ki t ap bay panse pa l selon obsèvasyon pa l ke l wè. E sonje ke m di nou, nou pa ka fè sans nou yo, sans yo ki se l'ouïe, la vue, l'odorat, le goût, le toucher, nou pa ka fè yo konfyans. Paske sa ke nou wè yo, yo pa toujou sa. Ok? Donk, se nan katriyèm jou a Bondye vin kreye solèy la. Epi se lè sa li kreye etwal pou kapab separe jou avèk lannwit. Donk nan tèt moun sa yo, sa yo te panse, yo panse ke depi ke, paske gen de lè li konn jou san solèy la pa leve. Donk moun nan panse si pa wè, se tankou si yon lè li jou epi swa solèy la pa leve, li panse donk pa gen solèy, donk li just jou, li just gen limyè. Men se pa le ka. Menm lè w pa wè solèy la, se paske solèy la la ki fè ou wè limyè. Imedyatman pa ta gen solèy, donk se konplèt fènwa ke n ap gen. Ok? Donk, lè gen yon seri de konesans ke w pa konnen, li fasil pou w pran yon seri de bagay. Ou pa pran yo pou anyen. Donk, lè w li Jenèz premye vèsè 1 a 19, donk ou wè sa se yon vèsè tankou tout lòt vèsè ki nan Bib la, donk ou just li yo ke ou pa wè anyen. Men lè w vrèman kòmanse fè yon seri de ti rechèch sou sa yo k ap di yo, ou wè, ou gentan wè se tèt chaje. E nou poko menm rive lwen, nou sèlman pran Jenèz premye vèsè 1 a 19, e se la n ap kanpe la tou pou jodi a. Donk, ou gentan wè kantite bagay ki pa fè sans ki genyen nan sa. E ou mèt al fè nenpòt rechèch, de ki limyè yo t ap pale lè yo di ke que la lumière soit et la lumière fut. Donk de ki limyè? Imedyatman ou di ke gen limyè, donk ou deja wè ke solèy la deja kreye. E non, li fè yon diferans. Ou wè si yo pa te di, si yo pa te mete ce fut le premier jour, ce fut le deuxième jour, si yo pa te mete sa nan Bib la, donk m te ka di petèt ke yo just pa mete yo an lòd. Ou pa ka di sa, paske l di E yon, li rele limyè la jou, epi li rele tenèb la nwit. Epi yon maten pase, yon lannwit rive, san solèy. Kòman w fè gen yon maten san solèy? Pa p gen bagay konsa. Se yon nwit total nou t ap gen. Se sa k fè lòt planèt yo k ap tounen otou de solèy la, gen planèt ki pran plis tan, ki pran plis tan, ki pran plis tan solèy ke Latè. Menm jan tou gen lòt planèt ki pran mwens tan solèy ke Latè. Planèt sa yo, tankou yon planèt ki pran plis solèy, w ap wè jou a dire, dire byen long, byen long. Men yon planèt ki pran mwens solèy, w ap wè jou la, li dire trè kout, epi swa nwit la tou, sa depan de wotasyon planèt la e anvè solèy la. Donk li detèmine longè jounen an avèk longè nwit la. Donk, ou pa ka gen limyè san w pa genyen solèy la. Limyè ke nou rele jou la. Ou pa ka genyen l san w pa gen solèy la. Ok? Konprann sa byen. Premye jou la, Bondye di ke la lumière soit et la lumière fut. Sa se te nan premye jou la, epi Bondye kreye yon pakèt lòt bagay. Dezyèm jou pase, twazyèm jou pase, se nan katriyèm jou Bondye kreye de liminè. Nan de liminè la, se yon sèl ki liminè, paske dezyèm nan pa yon liminè, dezyèm nan sèlman reflete limyè la. Ok? Donk, nou ka wè kantite pwoblèm ki genyen. M swete nou fè pwòp envestigasyon pa nou, ok? Swete nou fè envestigasyon pa nou. Kesyon ke m gen pou ou se, ki rezon ki fè w panse ke se Bondye ki ekri Bib la? M ta renmen konnen sa. M ta renmen w kite sa nan yon kòmantè pou mwen menm. Ki rezon ki fè ou kwè sa? Vrèman ke se yon Bib ki enspire. Ke Bondye ki enspire moun yo epi yo ekri sa. M ta renmen w ekri sa. M ta renmen w ekri sa pou nou nan yon kòmantè. Paske yonn nan bagay ki pase se ke anpil pastè yo, yo konnen bagay yo. Nan sans, anpil teyolojyen yo, yo konnen bagay yo. Donk m p ap pale de pastè, yon seri pastè m tande ki pa menm ale lekòl, yo pa menm ale nan okenn lekòl teyoloji vrèman, epi ou tande moun nan pastè, e evanjelis, e pa de moun sa m ap pale. M ap pale w de moun ki fè bon, ki fè teyoloji, ki etidye teyoloji. Donk, nan bon inivèsite, yo konnen bagay yo. Ou konprann? Men, gon seri de bagay, m pa konnen. Petèt, m santi ke, like, nou gen dwa a verite kanmenm. Donk, yo ta sipoze di egzakteman men kòman sa fonksyone, men poukisa tèl bagay. M pa wè poukisa. Donk, poukisa nou pa ka gen yon transparans nan kesyon relijyon? Ou menm ki ti jèn k ap gade, k ap gade nou la. Donk, m ka konprann granmoun yo, paske nou ka di, bwa a deja kwochi, li deja kwochi nèt. Ok, men nou menm k ap vini, donk, nou pa ka kontinye ap pran bagay sa yo. Nou pa ka kontinye ap pran bullshit sa yo, ok? Nou pa ka kontinye ap kwè nan yon seri de bagay ki pa fè sans konsa ankò. Se moman pou nou kapab reveye nou, ok? Moman pou nou kapab eklere tèt nou, fè rechèch sou yon seri de bagay, pa pran anyen pou anyen, epi kesyone tout bagay. M kwè moman an rive, donk nou pa ka kontinye jenerasyon an jenerasyon ansanm avèk menm vye mantalite sa yo, ok? Kòm rezon moun yo konn bay, gen moun ki konn di, kòm rezon ki fè Bib la se yon Bib ki enspire, se paske majorite liv, donk pa janm gen yon liv vrèman ki fè tout tan sa, epi apre konbyen ane, ou konprann, de milenè, donk pou jis kounye a, moun kontinye ap itilize Bib, moun kontinye ap fonksyone ak Bib, bagay sa yo. Donk, epi yo di konsa, e anyen pa janm chanje nan Bib la, Bib la toujou rete fèm, bagay sa yo. Men poutan e pa vre, sa son konplèt manti. Paske, si w byen gade, Bib la gen yon pakèt chanjman ki fèt ladan l. Paske premyèman, kantite liv nou gen nan Bib la, Bib la pa t, li pa t toujou konsa. Nou pa t toujou gen tout kantite liv sa yo. Gen yon seri de liv se apre yo vin ajoute yo. E se lèzòm ki ajoute yo, se legliz ki ajoute, se moun ki ajoute yo. Ok? Donk li pa t toujou konsa. Epi si w gade tradiksyon yo, èske w pa toujou wè gen diferan tradiksyon? Bib la gen tradiksyon sesi, e menm jis kounye a tradiksyon toujou ap update. Donk ou pa ka di Bib la rete egzakteman jan ke yo te fè l. Pandan m ap pale de sa yo, sa fè m sonje dam ki te di, o, ta pral gen 3 jou fè nwa. Ta pral gen 3 jou fè nwa. Se vrèman absid. Se vrèman absid. Se sa k fè m di nou sa, si w gen timoun, pi gwo kado ou ka fè pou li, se mete timoun yo lekòl. Mete yo lekòl, edike yo, mete yo nan bon lekòl pou yo kapab jwenn bon jan fòmasyon. Epi entènèt ke nou gen an, pa itilize sèlman pou kesyon griyen dan. Itilize pou nou kapab gen plis konesans. Dam nan di, o, ap gen 3 jou fè nwa. Imedyatman ou di ke ap gen 3 jou fè nwa, ou tou di ke latè ap sispann tounen otou solèy la. Donk latè ap vin, latè ap kanpe, ap sispann vire. Paske depi latè ap vire, donk l ap jwenn solèy la kanmenm. N ap toujou, gon bò k ap toujou jwenn solèy, gon bò k ap toujou jwenn solèy. Donk, yo di ap gen 3 jou fè nwa. Petèt ke, bon, menm si dam nan ta di se Ayiti sèlman, byen ke dam nan pa te di se Ayiti, li pa t presize vrèman Ayiti. Donk, si w di ke, bon, menm lè li ta va Ayiti, donk fò latè ta sispann vire pou Ayiti ta va pa jwenn solèy la pandan 3 jou, oubyen ou di tou solèy la ap, solèy la ap, solèy la p ap briye ankò, nan sans solèy la p ap bay limyè ankò, se sa ke w di. Donk solèy la ap fè 3 jou pou l pa bay limyè. Ou konprann? Donk, ou wè se yon bagay ki vrèman absid, e moun legliz fè moun yo di anpil tenten. Epi, mwen youn nan bagay ke m reyalize, se ke lè m pa t nan yon legliz, m konn pran san m fè yon ti obsève moun yo. Donk, ou ka wè nan vizaj moun yo, se vrèman grav, se vrèman grav. Ou wè ke laplipa moun yo, ou santi ke moun nan pa gen yon vrèman konesans pase sa. Nan vizaj moun nan, ou ka wè, ou gentan wè ki tip de moun yo, se sèlman moun sa yo ki pou kwè bagay sa yo. Ou konprann? Donk, ou menm k ap vini antanke ti jèn, nou pa ta swete w fè menm chemen an. Paske, nou pa ta swete w fè chemen kote ke yon pakèt bagay san sans epi yo fè w kwè nan yo pou gremesi. Non, nou vle ke ou menm k ap vini, ou se yon ti jèn ki kirye. Ou poze kesyon, ou fè rechèch pou w kapab konnen yon seri de bagay. Paske m pa wè kisa ki gen. Li pi bon ke lè w ap viv avèk yon verite, ou konnen egzakteman men kisa, men kisa m ap fè. Si m konnen egzakteman, nou konnen tout kisa relijyon ye, tout kisa bagay legliz yo ye, oubyen bagay vodou ye, bagay sa yo. Si nou konnen tout verite nan yo, ou pa santi ke nou t ap fonksyone pi byen? Lè sa w fè bagay la ak tout konsyans pa w. Men lè ke ou konprann, se yon bagay ki bati sou mansonj, kote ke ou menm ou pa vrèman konnen verite a, la li vin pwoblèm. Ya, donk konsèy mwen pou ou menm k ap gade videyo a jodi a se, pa janm bliye sa, kesyone tout bagay. Kesyone relijyon yo, kesyone fwa yo, kesyone kwayans yo, kesyone koutim yo, kesyone mès yo. Donk, pa pran anyen pou anyen, pa yo just ba w li epi w pran l jan l te ye a. Donk, an nou pa kontinye fè bagay yo konsa, ok? Donk, jodi a nou sèlman li 19 premye vèsè nan Bib la pou ou. Nou sèlman li kèk grenn vèsè e ou kapab gentan wè kantite pwoblèm ki genyen. Ok? Donk, si w pran san w pou w vrèman li Bib la, donk w ap vrèman wè yon seri de bagay. Alò, m konprann yon pakèt pastè, tankou nan vèsè nou sot li yo, ou pral wè sa yo pral fè, yo pral fè yon seri de jimnastik, yo pral di w, men kisa limyè sa te reprezante, men kisa, non, men wè, si w li Bib la, w ap wè li pale de fason literal, li di, Li rele limyè la jou, li rele tenèb la nwit. Epi yon maten pase, yon lannwit rive, sa fè premye jou la. M pa wè kisa k gen ou pral esplike la, kisa ou pral di. Ou pral di, lè li t ap pale de limyè sa, li t ap pale de Jezi. Sa pa fè okenn sans. Paske m sonje yon moun te di m sa, e limyè sa, se te, li te, se senbòl Jezi, paske Jezi Kris se la lumière du monde. Sa pa fè okenn sans. Ou konprann? Sa se yon bagay literal. Donk se, li t ap pale de premye jou la. E jiska nou rive nan twazyèm jou, jiska nan katriyèm jou. Donk se nan katriyèm jou ke yo vin kreye solèy la, yo vin kreye solèy la, yo vin kreye lalin nan. Sa pa fè okenn sans. E m swete ke w fè plis rechèch sou sa ke nou prezante w jodi a. Ok, fè plis rechèch sou li pou w ka omwen konprann yon seri de bagay. Èske lè w konn ap li vèsè sa yo, ou janm prete atansyon de sa k ap di nan vèsè yo? Èske w prete atansyon a yo menm? Donk, nou ta swete w fè sa. Epi, fè rechèch pou w kapab konnen yon seri de bagay. M vle ke nou kapab gen swaf pou konesans, gen swaf pou laverite. Epi, pa janm bliye sa, kesyone tout bagay. Donk, se la ke n ap mete yon fen nan videyo a. Pa bliye pou w kapab kòmante, pa bliye pou w kapab like, epi abòne ak chanèl la. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Peace!